Alo, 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 bonjour mes amours! Kòman nou ye? Jodi an se yon gran plezi pou mwen pou m fè ti videyo sa an kreyòl. Sa n ap gade la, se de ti frè mwen ki deside yo, yo di m ke y ap fè manje epi y ap filme l. Alò, mwen tou pwofite pou mwen di nou ki manje l ta fè. Alò, li te deside l pou li fè yon chèvrèt, m kwè. M pa konnen. So, w ap gade pou wè li gen shrimp, sa nou rele shrimp lan, li ap lave l. Men shrimp sa, li deja pre-cook deja. Men kanmenm l ap lave li paske li vle retire pwodui chimik yo te mete ladann nan. Si nou t ap gade avan, nou wè engredyan l pral itilize yo, li gen pat tomat, li gen piman pike, li gen piman dous, epi li genyen, oh, kisa li genyen? Li gen adobo, m kwè, m pa chonje, li gen lwil, li gen sèl, li gen pwav, li gen zonyon, epi, paske li pa t pale, m pa vrèman fin wè tout bagay li genyen yo. Mwen kwè li genyen pwaro osi. Epi kounye an l ap lave l, li fin lave l a sitwon, ou wè kòman dlo an soti tou blanch. Epi l ap lave l avèk sitwon. Natirèlman, yo pa abite an Amerik, men kanmenm, yo te voye videyo an montre m kisa yo te fè. Moun k ap fè manje an, li rele James Jean Charles, e moun k ap filme an, li rele Didier Pierre Richard. Yo toulède se ti frè m yo ye. So, mesye yo, y ap ban mwen 2 a 0, y ap montre m kòman yo konn fè bon manje. Ou ka gade la, li rache zonyon, li mete zonyon l fri. Kounye an, l ap fri zonyon l byen fri. Alò, lè l fin fri zonyon li, li ajoute pat tomat li. Lè l fini ajoute pat tomat li, li melanje l, epi kounye a, l ap mete piman dous yo, oubyen pwavon, ki jan w vle rele l lan. M ap gade pou m wè, li genyen osi pèsi. Li genyen, men l ap melanje tout bagay. Mwen sispèk sa, se ka se zonyon l ap mete oubyen echalòt. Paske mwen pa t la vrèman, pliske l pa t mete vwa ladan l, li pa t dekri vrèman kisa l ap fè an. Mwen menm, m ap jis devine pou m wè kisa l ap mete, menm jan avèk nou. Kounye a, li mete chèvrèt li yo, epi oubyen shrimp, li ajoute, l ap melanje sa yo ansanm pou yo kuit. Men nou chonje byen, men kounye a, l ajoute tabasko. Chonje byen ke shrimp sa li menm li deja kuit, deja li gentan pre-cook, paske pou nou ka konnen, depi nou wè li woz, konnen se yon bagay ki deja kuit. Kounye a, l ap mete goya epis. Li mete poud goya a ladan l pou l kapab ba li gou. Epi, l ap vide yon lòt bagay ke mwen pa konnen egzakteman. Pwochèn fwa li fè yon videyo ankò, m ap fè ke li pale li menm. Paske mwen pa ka vrèman wè tout sa l ap mete yo. Petèt ou menm ou ka wè l, li mete yon ti sitwon, li mete yon bò sitwon l ap prije pou l kapab mete, paske ou konnen se seafood l ap fè. Depi se seafood w ap fè, ou sipoze mete, oubyen fruits de mer, ou sipoze mete, yon blag mwen chonje ki fè m ap ri, ou sipoze mete sitwon, ou sipoze mete asid ladan l. L ap ajoute yon bagay la, sa sanble se ka magi oubyen pwav. Mezanmi, mwen dezole paske mwen pa konnen vrèman kisa l ap ajoute an, mwen sèlman ap devine, menm jan avèk nou k ap devine. Alò, se konsa yo te voye videyo an pou mwen, san yo pa dekri l, mwen oblije ap di sa m ap di an. Kounye an, li te ajoute yon ti dlo. E l ap bwase, li bwase, li melanje l, li melanje l. Kounye a, li mete ten, petèt li mete ten avèk pèsi, avèk piman pike an, li mete, epi l ap ajoute dlo toujou. Mwen menm, pèsonèlman, si m ta fè l, m pa renmen, kounye a li mete yon gèlon ti vinèg, mwen renmen gwo shrimp yo, m pa renmen piti yo. Alò, li te bouyi bannann, epi li mete konkonb avèk ze, tout sa, oh là là, epi c'est tout. Alò, si nou renmen videyo an, pataje videyo.